FBI kòmanse lage de gidon nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse. Ankèt la pran lòt direksyon frèzesè byeneme. E nan jou k ap vini yo la, ann Ayiti kou lòt bò dlo, gen jij ki pral pran kòd wi. Lè m di w jij, se pa jij ameriken, se pa jij kanadyen, se pa jij franse, men se jij ayisyen. Èske nou raple nou, nan lane 2019, gen yon jij ki rele Jean Roger Noël Cius, yon jij denstriksyon ki te mete yon manda damne dèyè prezidan Jovenel Moïse. E nan manda sa a, li te ekri nwa sou blan prezidan asasine moun. Kote fòs de lòd yo jwenn li, pa ezite mete l anba kòd, mete l penitansye pou n trennen l devan lajistis pou l vin bay eksplikasyon de asasina a. Ebyen, nan dat ki ta pral 7 fevriye 2021, raple nou de kisa k te pase nan Tibwa. E lè sa, divès wo grade nan lapolis, e lè sa, wo grade nan lapolis te pran kòd tankou nan lajistis. Donk, sa a se te yon imilyasyon lè ou gade yon jij tankou jij Yvikel Dabrésil k ap woule atè anba kòd akoz li patisipe nan tantativ koudeta kont yon prezidan. Ebyen, frè e sè byeneme, konpayi CTU ki chita nan Sid Florida nan peyi Lèzetazini, ki te gen responsabilite pou rekrite mèsenè kolonbyen pou vin touye prezidan, ebyen yo menm tou yo te gen yon kopi manda. E pa bliye, ti mesye yo temwanye yo di w ke, ebyen yo menm ki vini, se yon manda yo te gen nan men yo pou yo te vin egzekite, pou yo te vin mare yon moun. Men yo pa konnen si se yon prezidan. Men, li enpòtan tou pou n konnen ki deklarasyon dwayen tribinal Pòtoprens lan te fè nan koze sila. Manda sa ki te soti a, kiyès ki te fè jij la fè l? Ki kote jij sa ye aktyèlman la? Hum! Bagay yo pa piti non. Pral gen kouri. Anpil nòt kòmanse pibliye. Medam, matmwazèl e mesye, m gen anpil koze m pral rakonte w. Jan ti pwovèb kreyòl la di, se lè bourik fin desann mòn, lè sa w ap konnen si koupyon l p ap kase. Asasen yo gen pwoblèm pou tout bon. Mwen di ou byenvini pandan m ap envite ou rale chèz ou chita konfòtableman, Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi, m pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit san retire e san mete. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi, mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone, e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè nou plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon paw la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w. Nou te gen chans prezante w yon ti kont maten an la. E kont sa ki se te, Papa m gon kay, li sele l anwo e l sele l anba. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se kay. Ann pati krikrak pou nouvo kont nou genyen. Yon kay ki konstwi sou yon sèl poto. Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Medam, matmwazèl e mesye, jan ke m te anonse w, dosye asasina a pran direksyon tèt chaje. E kòmanse gen jij ki pa genyen dèyè chita nan peyi Dayiti kou nan peyi lòt bò dlo. Eske w sonje jij Jean Roger Noël Cius? Ebyen, jij sa, jan n ap gade manda la, ebyen, ki te siyen yon manda darè kont prezidan Jovenel Moïse, ebyen, manda sa ki te fèt nan dat ki te 18 fevriye 2019, nimewo dosye a se 020 tire 01 19 02 59 18 nan tribinal premye enstans Pòtoprens. Ebyen, manda sa a ki pote sinyati jij enstriksyon Jean Roger Noelcius, Li mande ansanm avèk yon isye oubyen lapolis pou chèche Jovenel kote l ye, yo ta kwaze avè l tou, depoze lapat sou li, trennen l nan prizon pou l vin prezante devan lajistis. Se pa nenpòt ki Jovenel, men se Jovenel Moïse ki fèt nan dat ki se 26 jen 1968 nan Twou di Nò. Medam, matmwazèl e mesye, la nou pa ka twonpe, sonje byen wi, paske deklarasyon dwayen an pral fè, bagay la pral konplike nèt. Jij la fè yon manda ki genyen non Jovenel ladan, ki presize nan ki mwa, nan ki ane Jovenel fèt, nan ki jou, e di nan ki zòn tou li fèt. Eske gen 2 twou di nò nan peyi Dayiti? Non, gon sèl twou di nò. Eske nou konn yon lòt Jovenel Moïse ki fèt 26 jen 1968? Donk son sèl m konnen si te gon lòt li poko parèt. Ebyen frè e sè byeneme, rezon ki fè yo ap arete l se pou asasina, selon sa atik 241 di nan konstitisyon an ki se manman lwa peyi Dayiti. Eske n konprann? E lè yo fin depoze lapat sou Jojo, se trennen l penitansye. Jij la ekri manda, li siyen anba l, donk sa se orijinal la n ap gade la, li siyen anba l nòmalman, se sinyati jij. M sot site pou nou nimewo dosye a. Se pa ti koze piti. Kounye a la, lè sa fin fèt, donk, wounou wounou, bagay la pa ka pran lari konsa paske yon prezidan ki toujou an fonksyon, Jovenel Moïse monte o pouvwa 7 fevriye 2017. 2019 kounye a la, mesye yo fè manda yo, yo pral arete Jovenel. Donk, fòk jij sa a al bay eksplikasyon, paske se manda sa, frè e sè byeneme, ki pral kondwi asasina Jovenel Moïse. Fòk jij sa a al bay eksplikasyon pou l di nan ki atik li te jwenn. Fòk jij sa a al bay eksplikasyon pou di ki atik nan konstitisyon an ki di ou sipoze mete manda dèyè yon prezidan ki an fonksyon. E kiyès Jovenel te touye? Kiyès a pwòp men l ou te wè l te rale yon zam oubyen yon kouto oubyen swa nan asosyasyon malfetè kote l t ale a l te touye? Fò l al bay eksplikasyon de sa. Ebyen, raple nou, konpayi sekirite CTU ki chita kò l Ozetazini. E konpayi sa, se li menm ki te responsab pou rekrite mèsenè kolonbyen yo pou vin akonpli misyon. E mesye yo di w, yo te remèt yo yon fotokopi manda. James Solage di w li menm, ebyen se sou entènèt li te wè djòb pandan l ap pase djòb tradiktè l vin tradui asasina. James Solage, kòman yo di asasina an espanyòl oubyen an anglè? De menm pou Vincent, ebyen se tradui l te vin tradui. E tandiske, Tank jou yo ap pase, se tank revelasyon ap fèt, n ap konnen James Solage se te gwo konspiratè number one ki t ap fè demach pou tcheke avyon. Sa vle di sa nan djòb tradiktè a tou, tradui w t ap tradui pou yo, pou yo jwenn avyon. Se sa James Solage, ala traka pou lave kay te papa. Ebyen frè e sè byeneme, nou pot ko menm rive 7 jiyè, te gon gwo evenman ki te pase 7 fevriye 2021. Ebyen 7 fevriye 2021, yon koudeta pral devye e koudeta sa ki tap prepare nan ti bwa, mesye yo tap desann anba a, ansanm avèk USGPN, yo kidnape Jovenel, yo antre ansanm avèl nan peti bwa pou fè kèlke trik, donk pyès moun pa konn kisa yo ta pral fè ansanm ak Jojo, epi jij Yvikel Dabrésil te gentan mete diskou l la, wè sa m di w la, l tap chofe sou ban an, imedyatman yo fin pran Jojo, yo pral enstale l epi pou l pwononse.